Sa m ta vle esplike, se ke desizyon ki te pran, se te yon desizyon konsansyèl. Se pa koudeta yo bay doktè Lay, se yon bagay ki fèt ant nou menm, tou senpleman, vu le tan ke m ap pran pou m ap konsakre nan klinik m ap fè atravè peyi an, m te deside ke mwen t ap rete an rezèv, men m ap toujou bay, mwen toujou la kòm l'âme du congrès de Ouanaminthe, e dayè, m ta di w ke tout moun ki nan komite egzekitif, ce sont des frères, ce sont des camarades, donk sa vle di ke le fèt ke nou pa wè non doktè Lay nan biwo egzekitif la, se pa pou sa pou nou demobilize, byen okontrè, sa vle di ke se nou menm ki te deside ke avèk travay n ap fè atravè peyi an, tan ke nou t ap bay lan, li pa t ap sifizan. Donk, nou bay tout apui nou a ce directoire exécutif, e m ta renmen nou bay yon gwo kout bravo pou yo. Lè y ap pale de ensekirite, mwen menm, mwen pa dakò avèk non ensekirite. Sa k ap pase ann Ayiti an, se pa yon pwoblèm de sekirite. Kisa ki ensekirite e kisa ki gangsterism? Gangsterism, se ou antre nan yon bank, ou pran lajan labank lan. Gangsterism, ou antre yon kote ki gen bijou, ou vòlè yo. Men lè w rete, ou antre nan ENAS, ki se yon ekòl dèza, ou kraze tout materyèl ENAS lan. Lè w antre, ou piye yon bibliyotèk, ou boule yon bibliyotèk, vous assassinez l'âme de pays. Ou boule les livres de Anténor Firmin, de Massillon Kouakou. En d'autres termes, vous mettez un coup de poignard à la nation. Lòske ou enpoze pou lopital jeneral, ke mwen menm mwen te bay vi m, lè m te rezidan, mwen enpoze lopital jeneral fonksyone. Lè w antre nan sant Bernard Meuze, ki inik sant de twomatoloji nan peyi a, ki inik sant kote doktè gen dwa al fè pratik, ou fout boule sal doperasyon. Sesi pa gen anyen pou l wè avèk gangsterism, li pa gen anyen pou l wè avèk ensekirite, li gen pou l wè avèk yon plan byen etabli de asasina yon peyi. En d'autres termes, ce à quoi nous assistons, ce n'est pas de l'insécurité. Se yon plan byen etabli de asasina yon peyi. E mesye sa ou wè yo mete la a kòm 7 tèt, se gouvèneman pèpè ke yo mete la a. An reyalite, li pa gen yon lòt misyon ke la misyon, premyèman, mesye, si n ap pale, m p ap ka, m p ap ka, m p ap ka, ban m yon brek. Premye misyon an, se chanje konstitisyon. E chanje konstitisyon an, li gen yon bi. Bi chanje konstitisyon an, se ke menm jan an 1915, lè Ameriken te okipe peyi an, yo te chanje konstitisyon an, tou senpleman, se mete yon bagay pou ba yo lèmen lib, pou yo ratibwaze tout sa ki anba tè peyi an. E tan ke nou p ap ka konprann bagay sa a, nou p ap fè yon pa kita, yon pa nou dakò. Lè lwa ki anpeche etranje pou yo posede tout peyi an, y ap retire yo. Lè lwa ki di ke anba tè peyi an, se pou peyi an li ye, y ap retire l. Lè lwa ki bay Sena a les garde-fous, et je salue les sénateurs qui se sont dressés contre monsieur Lamothe, lè l te vle bay lò e Trou du Nord a. Donk lwa k ap bay senatè yon pouvwa, yo kapab kanpe devan prezidan an, yo di non ou pa ka fè sa, y ap retire l. E lè y ap fin retire l kounye an menm, y ap mete kèk bagay wok nan konstitisyon an, epi apre sa y ap foure l nan gòj pèp ayisyen. E mwen pwente le dwa de la patrie kont tout voryen, kont tout vagabon, kont tout restavèk yo ki swadizan ap diskite de konstitisyon, alò ke konstitisyon an li deja ekri Washington. La version finale de la constitution est déjà rédigée et elle se trouve à Washington. Lè yo fin pran konstitisyon sa a, yo gon lòt djòb. Lòt djòb la, se fè yon eleksyon tèt frèt. Alò ke menm yon timoun 10 an konnen w pa ka fout gon eleksyon nan yon peyi, alò ke gangstè ap kontwole peyi a. E bann salopri lòt bò yo ki bezwen foure bagay sa nan gòj nou, sa vle di yo konplis de mafya nasyonal. C'est la complicité entre une mafia internationale et une mafia nationale pour assassiner notre patrie. Yo konnen trè byen ke w pa ka gen eleksyon. Men se poukisa egzakteman yo bezwen fè eleksyon? Poukisa? Paske yo bezwen, yo pral sòti yon nèg, m pa konn ki kote l sòti. Papa l pa t rele Bidjo, manman l pa t rele Akra, men pandansetan l ap pral simaye siman, l ap pral simaye diri, l ap pral simaye kit skolè. Ou pral wè yon enstiti de sondaj, ou konn kote l sòti, k ap di w wi, l ap pote, l ap pote, l ap pote. 7 fevriye, w ap wè l ap prete sèman. 8 fevriye, y ap di w se te triyonf la demokrasi. Menm mwa sa a, li pral mèmè Gonayiv kote l pral bay dènye kiv ke yo potko piye yo an mas, li pral Twou di Nò, li pral bay lò yo potko piye yo an avril, li pral bay gaz natirèl yo yo piye a, li pral bay petwòl, li pral bay tout ce que nous avons comme richesse dans notre pays, epi yon bann salopri, yon bann sanzave, yo rete ap bat bravo. Il n'y a pas d'insécurité. M ap di w, gon lè nan dòmi, paske mwen m gen de jeneral ki ansèt mwen ki te nan la guerre de l'indépendance. Nan dòmi m wè yon nèg ki parèt avèk yon gwo inifòm, epi l ap gade m, li di m, Doktè Large, ou konnen Frantz, on ne nous a jamais pardonné 1804. J'en appelle aux forces vives de la nation. J'en appelle aux éléments sains de la police nationale d'Haïti et des forces armées d'Haïti. J'en appelle aux organisations syndicales. J'en appelle aux organisations de la jeunesse. J'en appelle aux forces vives du peuple haïtien. J'en appelle au clergé. J'en appelle au vodou. Pou nou tout nou kanpe. Pou nou dechouke vwayou sa yo ki usurpe, qui usurpe le siège de Dessalines, qui se permettent de parler au nom du peuple haïtien alors qu'ils n'ont aucune légitimité, alors que se mete yo mete yo. Pou nou fout yon kout pye nan dèyè yo et que le peuple haïtien debout avec à sa tête le bicorne de Dessalines monte au pouvoir. Lorsque nous demandons, lorsque nous demandons l'installation du juge de la Cour de cassation sur lequel ne pèse aucun dossier, se yon sèl rezon. Se pou nou gen yon enstitisyonalizasyon. Se pou nou gen yon konstitisyon. Se pou nou gen yon pouvwa ki gen yon netralite, ki gen des éléments techniques. Pa yon ekip de moun ke w ap nonmen an fonksyon de ki djòb yo ka ba ou, an fonksyon de ki lajan yo ka fè avè w. Menm fye ou fin fè 4 milyon dola swadizan Jakmèl, alò ke se de twa fil elektrik yo chanje. Mesye, prezidan kolonbyen an li bat zèl li epi kounye a menm blakawout tounen Jakmèl. Li lè li tan pou nou sispann vòlè lajan peyi an. Paske se syè nou, se san nou, se kouraj nou. Li lè li tan pou manman pitit pa ranni paske timoun nan fout mouri tou senpleman paske li pa gen aksè o swen okèl ke yo dwe nou. Li lè li tan pou yo sispann trete Ayisyen Ozetazini, o Bahamas, an Repiblik Dominikèn kòm des chiens paske nous ne sommes pas des chiens. Se nou k fout ba yo endepandans yo. Li lè li tan. Li lè li tan, mesye. Li lè li tan, mesye, pou nou kanpe devan Desalin. Pou n gade Desalin, pou n di papa gen moun toujou nan peyi a. Li lè li tan pou n ale Vètyè, pou nou gade tout moun ki te mouri Vètyè yo, tout moun ki te bay san Vètyè yo, pou n di mesye, se pa chyen sèlman ki gen nan peyi a, gen moun ankò nan peyi a. Li lè li tan pou nou gon peyi kote se pa moun k ap rele, k ap di monchè, yo voye lajan pou Jakmèl, pou Madigra, yo pa voye lajan pou mwen non, yo voye kleren, yo pa voye kleren, men pou m fout konnen, pou m kòmanse panse an tèm de 21èm syèk, pou nou kòmanse panse an tèm de nanoteknoloji, an tèm de quantum computing, an tèm de toutes ces branches de crypto asymétrique, de toutes ces données qui ont fait la fierté de ma ville de Jacmel, lorsque nous avions le courant alors qu'il n'y avait pas de courant à Cuba, lorsque nous avions le téléphone alors qu'il n'y avait pas de téléphone à Chicago, lorsque nous avions le bateau à vapeur alors qu'il n'y avait pas de bateau de la vapeur en République dominicaine. Pou nou fout kanpe devan Donald Trump, pou nou kanpe devan Macron, pou nou kanpe devan tout vagabon sa yo, pou nou di nou se yon fout peyi. Se yon peyi aktyèlman, se nou ki gen lendepandans. Se yon peyi aktyèlman, se nou ki gen lalibète. Et alors, lorsque le peuple haïtien se sera mis debout, lorsque Dessalines aura retrouvé son bicolore, lorsque le noir et le mulâtre se seront réunis comme Dessalines s'était réuni avec Pétion, lorsque les vodouisants se seront réunis aux catholiques et aux protestants, lorsque le peuple haïtien se ressaisira, alors le peuple se regroupera en brigades. Les brigades se regrouperont en compagnies, les compagnies se regrouperont en divisions, les divisions se regrouperont en une armée, et cette formidable armée prendra le pouvoir et nous mettra sur une route du progrès, de sorte qu'en 2054, lorsque nous célébrerons le 250e anniversaire de notre patrie, un peuple haïtien régénéré, un peuple haïtien qui sera réconcilié avec les valeurs fondamentales de son pays, ira aux Gonaïves. E mwen, m pral Gonayiv avè nou. E jeneral Magloire Bois zansèt mwen, jeneral Cangé zansèt mwen, e Juste Chanlatte zansèt mwen, et tous les héros de l'indépendance, et tous ceux qui ont fait ce pays, regarderont dans le ciel avèk yon peyi k ap vrèman yon peyi, e n ap gade Dessalines, y ap di jeneral Dessalines, ou pa t mouri pou anyen. Mèsi.